egziste. Maestro Jregui k ap mikse m kounya. N ap di nou gen avèk nou la Team Evade, brother, èske w ka di m kòman w rele e ki bon van ki mennen w nan RD Plus? Yeah, yeah, m ap salye tout Ayiti, tout geto yo konprann, tout super branche emisyon sa ki se BPC Show epi animatè a ki pa lòt ke Kòski, m pap di Zoblòd, Kòski Zoblòd, so, se yon plezi ke l ye mwen pou m nan pi gran, yeah, se yon plezi ke l ye mwen pou m nan pi gran emisyon peyi a ki se pi gran emisyon rap kreyòl nan peyi a ki se BPC Show. Avè w nan ka la se Team Evade ki soti Matisan. Yeah. Èske se sèl atis la se sèl nèg ki pa vle bay non l, m mande l kòman l rele li di m Team Evade. Epi m di Team Evade sa vle di ou tou site non l sa se yon bagay m twouve kon ti jan biza. So, m ap eseye reponn li. Pou m byen di w, non paran m ban mwen se Willens, men non m atis bò lakay mwen tankou akoz m pede bat nèg nan freestyle tou sa. Depi w rive Matisan bò lise, depi w bezwen konnen m di Master Flow. Men m vle non manman m papa m te ban mwen an pou m toujou kenbe li an gran. Men pandan pou m kenbe non an gran an, pa bliye m fòme yon team ki se Team Evade, m pa ka kite team nan atè. Fò m avanse a team nan, e sa k fè depi w mande kòman m rele m di w m rele Evade. Men vrèman non an se Willens aka, se Willens Evade aka Master Flow. Ok! Team Evade nèt. Team Evade sou pitch up la tèlman n ap plane. Èske w ka di m kisa track sa anonse? So, track sa anonse Team Evade nan Echenn May la, w konprann? Paske nou poko gen vizyon pou nou fè ni mixtape, ni album, paske nou pa gen posibilite pou sa, w konprann? Trè byen, e la m pral pran w la, paske lè w di m track sa anonse Team Evade, m twouve sa te biza. Men ou tèlman sou men w, ou te fè koreksyon byen rapid, m mande w padon Dexter. E ou di tout atis se Dexter. Èske ou ka eksplike m ke signifie le mot Dexter? So, nou pa janm di anyen ke nou pa konnen, but pou m byen di w, anpil jèn atis tankou m ka di w ke mwen konnen sa k rele Dexter a, yo toujou pran Dexter tankou m ta vle di w se yon mouvman. No, Dexter pa yon mouvman, Dexter se yon non trapè, se yon non trapè aletranje ki rele Famous Dex. Famous Dex. Konprann, li tou ba tèt li non an, li tou rive l Dexter, men Se fason misye ap jwe sou stage konprann li tèlman loko epi l tou bay Dexter but gen anpil ti jèn depi yo bezwen fè vye mizik iya ọhọ san ke yo pa nan karate yo di se Dexter yo konprann. Tout Dexter nèt yo di m se karate lè nèg yo pa karate yo di nèg yo se lougawou paske nèg yo stil toujou vle vole ebyen nan sans sa ou menm sa k pouse w ekri yon bèl tèks konsa. Yeah yeah men sa k pouse m ekri yon bèl tèks konsa se paske pou m byen di w men menm mwen se rap kreyòl. Konprann? Bagay ki rele trap kreyòl la m poko konn sa li menm. Trap kreyòl m ka di w reyèlman vre se yon evolisyon nan rap kreyòl ke l ye. Men fason nèg yo fè trap kreyòl la, kounye a yo kòmanse ap blaze rap kreyòl. Kounye a lè w ap tande yon rap kounye a, so pa gen okenn tèks, pa gen fon, pa gen anyen, sèlman nèg la nèk moute sou beat, oh men gade m, iya poutan so gen de bèl mesaj ke n ka transmèt atravè Ou konn sa k pral fèt la kounye a la? Ou di m depi nèg la moute sou track la, l di ah men gade, m pral eseye tande w la kounye a. Mwen depi fè sa, m ap tou pa janm mouri. Pa gen yon men gade non. Youn pa fon trap pou Matisan. Tout Dexter se iya. Yo youn pa nan karate. Mande w padon Dexter. Tout ti jèn se Dexter. Mache lavil boule. Tout atis se Dexter. Mande w padon Dexter. M ap di Dexter si nan vi pa misye la, m te nan laplèn Dichèn nan nouvo kolèj modèn nan pandan l ap soti. N ap kwaze avè l. Tout ti jèn se Dexter. Matisan bloke. Tout atis se Dexter. Tchovi, ou wè lè m te di w retire kò nan bagay Dexter sa? Ou wè nan ki sa w ta pral pran la papa? Li gentan retire ti chou a. Bra. Mande w padon Dexter. Talè, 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 talè. M tande w di gen Dexter k ap bègè. M ta renmen w di m kòman yon nèg bègè e konbyen Dexter deja met granmoun sou ou ou kwaze wè k ap bègè deja. So, ou poze m kesyon sa, sa vle di m gentan wè kote w pran m nan. Sa vle di ou pral di konsa, Dex, sa vle di w ap pale de Dexter Conny, pa vre? Pa egzanp, Ban m youn nan Dexter ou wè k ap bègè deja, e sa m mande w. Dexter yo anpil m p ap ka site yo. Si m ta pran site konbyen m kwaze oubyen. So, Nèg yo bègè deja? Bon. Bon, m pa pral di yo bègè. E si yo ta bègè m tou menm kwè m, yo t ap jwenn, sa m vle di yo t ap jwenn. Ki mo bègè a Yo t ap jwenn flow. Yo, bègè, Te m lari an konprann. Nèg yo konn di w, ki bègè ki oubyen bègè kòmsi nèg k ap mande, bègè e mande l siyifi. Kareman. Tankou nèg ki wè Elfego k ap di Elfego ban m gen Dexter k bèdè man. Gen Dexter k bèdè ki. Te voye nan pwogram pou ou, pwogram lage, nèg ap di w ba l kòb machin. Tankou pou m di w. Tankou gen anpil nèg tankou m ta vle di w Dexter ou e mizik yo. M pa gen pwoblèm a Dexter non, sa m vle di w la pase menm m pa gen pwoblèm a sa men m gen pwoblèm pou jan nèg yo fè mizik lan sèlman. M pa gen pwoblèm pou evolisyon k fèt nan rap kreyòl la oparavan, lè w ap tande rap kreyòl sou tèt ou ap souke, kounye a lè w ap tande l, w ap danse l, s on bèl evolisyon. Ok, ou konnen se 2 atis, nou pral pran byen rapid pandan w la, paske jodi an se deba l ye, nou pral pran byen rapid Elfego, Elfego ki se yon atis ki soti Dèlma 33 ki pral prezante tèt li, paske emisyon an depi lè dimanch se deba, epi nan fen emisyon pou nou bay DJ James Mix fon pase. Nou pral tande Elfego, Elfego. Talè wi frèm, paske lè ap fè nou lagè, fò nou pase avèk atis lan, epi pou nou retounen sou ankò. Elfego. Yes.